Sa se anba pon Del Rio a. W ap gade la, anba pon an vid. Jan ke anpil nan nou te konnen, jan li te chaje avèk imigran, imigran yo arive kite anba pon an, anpil ladan yo depòte, anpil ladan yo rantre anndan Etazini, anpil ladan yo deja nan prizon ki poko depòte, men nou pa konnen kijan ka yo pral ye, èske y ap libere yo oubyen y ap depòte yo. Yon bilan ki ase gran, Alejandro Mayorkas fè konnen ke tout moun yo nèt soti anba pon an, dezòmè pa gen moun ankò. Jan ke ou menm tou kapab ap gade imaj la devan w, se pwòpte y ap fè anba pon an. Men se yon bilan ke nou menm nou pa t janm espere e malerezman sa pase konsa kote anpil nan frè sè nou yo arive sibi tretman ke yo menm yo pa t dwe sibi. Selon bilan pou imigran yo, ta va genyen anviwon 4000 imigran, yon chif ki pa tèlman egzat, anviwon 4000 imigran ta va rantre nan moun ki te anba pon yo, 3900 ta va nan prizon, 2000 te deja depòte. E jodi an la ankò, yo voye yon bon kantite pou nou. Nou kapab di, nan yon chif apeprè, nou prèske nan 3000 la. E kantite ki rete dèyè yo, selon statistik la, li anviwon 3900. Bon, 3900 sa yo te anonse li depi avan kantite moun sa yo te rive jodi an. Bon, nòmalman, 3900 sa nou kapab di ke li redwi. Se konsa, jan ke ou menm w ap gade li devan w la, anba pon an ki vid, men kounya, ou menm ki wè anba pon an ki vid, nou pral pase nan plan B sitiyasyon an. Plan B sitiyasyon an, m ap mande w, silvouplè rete konekte avèk nou, paske moun sa yo ki rantre, yo pa bliye ke yo ba yo yon liberasyon, liberasyon nou kapab di ki sou depòtasyon. Se pa moun yo libere de manyè ofisyèl, moun sa yo lib. Se yon gwoup moun yo libere, moun sa yo gen 60 jou devan yo pou ke yo menm yo kapab prezante devan yon jij. La li vrèman enpòtan pou ke ou menm ou kapab rete konekte pou konnen tout ti detay, kòman ke bagay yo pral fèt, kòman bagay yo pral dewoule. Nou menm nou se kanal tout imigran yo, Zen Imigran, yon bilan ki ase lou pou jodi an, ki vrèman bay anpil pwoblèm, paske sèlman jodi an gen yon previzyon 6 avyon sou Ayiti, malgre ke nou wè lè a deja fè nou defo, men previzyon rete previzyon, a nenpòt moman yo kapab ateri. Konsa, zanmi m, gen nan avyon ki deja ateri, men tou le 6 pa t ateri yon sèl kou, paske te genyen 3 pou Pòtoprens, 3 pou Okap. Rete konekte avèk nou pou tout dènye enfòmasyon, paske se la w ap jwenn yo. Tchaw tchaw, a la pwochèn.